yon sètèn vizibilite a asosyasyon an pou piblik lan kòmanse an kontak avèk nou. Epi nou fè l tou, puiske nou anvizaje sipòte lopital, si nou kòmanse pa yon fòmasyon de l'éthique en soins infirmiers, se ke se kòmanse, se jalon an ke n ap poze. Donk nou panse ke gen anpil enfimyè ki la, gen anpil etidyant enfimyè ki la, donk sa ap fasilite nou latach, paske yo menm, sitou etidyant enfimyè yo, se pepinyè ke yo ye pou fòmasyon an. Donk, yon fwa nou ba yo baz pou yo konnen kòman pou yo aplike fòmasyon an, sa ap ede kòmanse pa ede, donk, les soins de qualité ke y ap gen pou yo. Men konkrètman, se kòman n ap ede lopital la? Bon, nou ap ede dan le kad de fòmasyon. Donk, n ap anseye enfimyè yo. Nou ap ede tou nan materyèl, menm si se le peu ke nou kapab jwenn, se pou sa nou mande chak manm yon kotizasyon de 500 goud pa mwa. Donk, 500 goud sa yo, n ap gen pou nou achte materyèl, dra, pa egzanp, si yon moun ki vini an swen dijans, si pa gen medikaman, n ap ka jwenn medikaman, jis pou nou sove vi pasyan an, n ap ka jwenn oksijèn, de bonbòn oksijèn ki disponib. Kote ki sa se pòt dantre lopital la, l ap jwenn enfimyè yo bay yon swen ke moun sa pa te konn jwenn lontan. Met yon sewòm pou malad la jwenn. Se de bagay ke nou menm, nou kotize antre nou pou nou achte yo, pou nou mete yo, gen enfimyè yo, gen enfimyè aletranje tou. Dakò? Nou tout se yon feso nou fè. Lè moun nan vini, moun nan pa bezwen lajan. Paske ou pa ka malad w ap vin lopital, se lè sa w ap chèche lajan nan tèt ou pou vini, paske se objektif la sa, w konprann? Premye swen yo, donk nou menm n ap bay, n ap ba li, men nou p ap kite tout, n ap gen tout afè nou, nou gen enfimyè yo ki jere tout materyèl ke nou genyen pou nou bay premye renmen moun nan nan lopital la. Menm si moun nan ta gen, pa egzanp, si moun nan tonbe, annik li bezwen manje, n ap ba l yon bagay pou manje, jis se lè moun nan kòmanse rekipere, epi yonn oubyen de bagay nou fè, epi nou remèt chaj la a lopital. Aprann ke ta pral gen yon konferans nan jodi a, pou ka di se yon gran privilèj pou mwen menm pèsonèlman e pou lòt etidyan yo. Donk nou santi nou trè kontan e trè emi e chansez tou paske nou menm nou patisipe nan konferans sa e nou kwè ke nou kòmanse ap anmagazine de konesans e byen ke l poko fini, nou panse ke nou rès bagaj yo dèyè. Bon, m ka di an gwo, m te resevwa enfòmasyon sa yo deja depi an premyè ane, sof ke gen kèk ti mizajou. Donk, etik la se syans de la morale, sa vle di se li menm ki fè w konnen ke kisa kòman w konpòte w antanke pwofesyonèl de swen, ou pa ka konpòte w nenpòt ki jan. Donk, anfèt, m ka di san etik la, pa ka gen vrèman yon pwofesyonèl de swen onèt, li kaziman enposib san etik. Donk, se pou sa di etik la li menm li trè enpòtan an se ki a trè avèk pwofesyon enfimyè.